Fenèt la n ap gade, anndan kè m k ap debwaze. M anvi w bò kote m, rèv mwen ap boykote m, baby. Se vin nan men de ou m pasyone. C'est parti pour une nouvelle vidéo JJ Musique. Donk du coup, jodi a nou konnen l deja, chak mèkredi nou toujou vini avèk JJ Musique Découverte. Jodi a nou pral dekouvri yon atis, misye rele Dawonn. Se premye fwa m tande pale de atis sa. E ke m di bon, ban m al wè kisa Dawonn fè e kòm mizik. Men nou pral reyaji sou yon mizik ke misye soti il y a quelques jours. Donk du coup, mizik la rele A Distance. Ke m poko wè videyo a an entegralite l, men m panse ke videyo a, nou p ap desi. M panse, se sa ke m panse. Donk nou pral gade ansanm videyo a, paske m poko wè videyo a vrèman A Distance, m poko wè l. Donk du coup, m di bon, poukwa pa, nou pral dekouvri ki atis sa ansanm nan JJ Musique Découverte. Nou konnen l deja, chak mèkredi e vandredi, se JJ Musique Découverte. Donk du coup, c'est parti. Nou pral reyaji sou, avèk mizik Dawonn, Dawonn, D-A-W-N-N, ouais, 2 N, ouais. Dawonn. Allez, c'est parti. E kòmsa nan kòmantè, w ap di m kisa w panse de atis sa. Ale. Joven Case. Down. Mwen se pa w, ou se pa m, men nou youn pa ka kwaze. Wè, mizik lan, wè, sa, pou lenstan, sa m kòmanse tande a la, se byen, wè. Sou nèt la n ap gade, anndan kè m k ap debwaze. M anvi w bò kote m, rèv mwen ap boykote m, baby. Se vin nan men de ou m pasyone. Gen anpil nan nou la, je nou limen. Ou antre nan kè m san klaksone, yeah. Ou sou renmen tande vwa m pou m fè pwononse devwa m, gen tou malad telefòn mwen pa sone. Yeah, m renmen sa. M renmen sa. M renmen vibe misye mete nan beat la. Yo, m renmen sa. M renmen sa. Sa, franchman, se byen. A distans, menm lè n pa pre nou fè l a distans. Bèl lanmou a distans, lè n fache a distans, jalouzi a distans. Pou lòt a distans, menm lè n lwen nou pre a distans. Kè n ini a distans, baby girl a distans. Nou lwen, men se telefòn nou konplis, anplis. Lè m leve m pa wè w m konn tris, bebe. Pou mwen, m panse ke nan refren an, misye te ka ban m plis. Sa se mwen, misye te ka ban m plis. Aprè, jan misye enspire pou l fè refren an, li bon, li bon, men se jis ke m panse dezyèm vwa ke misye mete a, li manke, gon bagay ki deranje m nan dezyèm vwa. Nan dezyèm vwa, gon bagay ki deranje m. Men san pou otan ke mizik la pa bèl. Mizik la trè, trè bèl. Trè, trè bèl. Men se jis ke nan refren an, dezyèm vwa misye mete ladann nan, li yon ti jan, pa konnen, men manke yon bagay. Manke yon bagay. M pa bezwen pale, girl, ou konn plis. Lanmou sa p ap fini, koz kè nou ini. Yo mèt di sa yo vle, lanmou pa nan beni. Paske l konnen nou kwè, li konn wè sa n wè. Gen love se verite, n kwè ke n merite. Avan m vle fè yon ti danse, yeah. Tout lajounen m ape panse, yeah. A distans, n ap fou pou lòt, n ap bay asistans. Wè, m twouve misye byen metrize efè a. Misye byen metrize efè autotune nan, misye, m panse ke moun ki travay mizik lan pou misye a, li fè yon bèl travay pou jiska mentnan, sa va. A distans, menm lè n pa pre, nou fè a distans. Lanmou a distans lan se yon bagay tèt chaje, mesye. M te pase ladan l tou, donk, nan pran bagay chiyan konsa men a distans bagay sa. M pa konseye pèsòn moun al ladan l, bagay a distans sa. Gen fwaye ki kraze, gen menaj ki kraze, gen koup ki kraze. A distans lan pa bon menm non. Kote l pa bon se sitou, sitou ke ni len ni lòt pa ka vwayaje pou n al wè lòt. Ou konprann? Aprè si moun nan, pa egzanp, de fransè oubyen yon fransè, yon ameriken, se si ke moun yo gen posibilite pou yo vwayaje avèk paspò yo sèlman yo ka vwayaje. Bon, avèk yon paspò ayisyen, menm la Sendomeng ou pa ka ale avè l. Donk, menm la Sendomeng wi, si w, imajine ke w gen yon ti kopin oubyen yon ti kopen Sendomeng ou Ayiti. Si w pa gen yon viza la ou peye 300 oubyen 250 dola ameriken, m pa konn konbyen li ye kounya la. Ou p ap ka ale. Pandansetan, Dominiken an avèk yon paspò sèlman, li gen konbyen peyi li ka ale? Se bagay a distans sa, gen anpil moun ki kriye. Quoi? Se vre sa? Gon solo ladan l? Ah non, men atan, ban m rekòmanse m ankò. Atan, atan, atan. Ale. Yo, se enteresan. Se enteresan sa. Se enteresan. Lè m di w, ey, m di w, beatmaker ayisyen yo, man, yo pa detache yo de mizik ayisyen an ki se konpa. Paske konpa e mizik, e mizik nou. Lòt mizik ke n ap pran, se nou kopye, nou eseye fè menm bagay la tou, men se mizik nou. Konpa, se mizik nou, e m byen kontan ke nan chak beat, e nèg yo toujou mete ti solo oubyen ti groove gita, swa yon groove gita konpa oubyen yon solo pyano, e ki sonnen konpa, se byen. Franchman, se byen. M panse misye parèt yon ti jan timid, li manke, bon, lè w fenk kòmanse se konsa, hein, fò nou pa kouri jije yon atis k ap fèk kòmanse, ou wè l yon ti jan bagay nan videyo a, lè w fèk, amwen ke ou se yon moun ki vrèman ouvè, you know, men depi w ap fèk kòmanse nan yon bagay, ap toujou gen yon ti mank, ap toujou gen yon ti bagay, men pou jiska mentnan, pa tèlman gen gwo bagay a repwoche videyo a, hein. Apre sa, sa rès a vwa si w nan gou reyalizatè. Chak reyalizatè travay diferaman. Chak atis, chak beatmaker travay diferaman. Difisil pou w jije yon beatmaker, yon atis. Difisil. M pa tèlman dakò avèk yon moun ki ap jije. Men pa kont, gen de moun ki fè mizik, vo mye w pa t fè mizik. Gen de moun k ap fè mizik, vo mye, laisse tomber. Bay yon moun oubyen depanse sou yon moun ki konn fè mizik, bay li. Tankou mwen menm, pou lenstan, m sije bon ke m poko bon. Men, pa kont, m ekri pou moun, m ede moun avanse. Donk, dikou, se sa. M panse gen anpil moun ki soti mizik, e depi sou kòmansman mizik la, ou gentan fatige. E la, lè mizik la kòmanse a la, sa atire atansyon m, m di, oh, bon, ban m al reyaji sou videyo sa, lè m fenk tande l la. Epi vwala, bon, m pa tèlman desi, nou konn deja, m deja di nou deja, pou refren an, m panse ke li te ka fè plis ke sa nan refren an. Refren an li bèl, men pa kont dezyèm vwa ke l mete a, se sa ki un petit peu, li manke yon bagay. M pa konnen, petèt se chwa l ke l te fè l konsa, men pou mwen l manke yon bagay ki pa retire nan bote mizik la. Bon, antouka, Dawonn, good job, good job, ou lage yon bèl, pou mwen se yon bèl mizik, pou mwen se yon bèl mizik. M si e sèten ke se premye eksperyans misye. Donk, du coup, si nou konnen lòt mizik ke misye gentan lage ke m poko vrèman konnen, donk mete sa nan kòmantè, paske mwen m sote sou li, donk, e lè m fenk kòmanse tande, m di, oh, sa bèl. Ban m al fè yon videyo touswit, m annik antre nan studio a la, epi m di, bon, ban m al gade videyo a ansanm avèk nou. Men si nou konnen ke lòt moun konnen atis lan, donk tag atis lan anba kòmantè a, epi di m ki lòt mizik misye fè, men m pral fè rechèch osi. Men pa kont a distans lan, li pa mal. Pa mal. Pa mal pou yon debi, franchman. E m ankouraje misye, pa dekouraje, paske nou menm nan GG Music, nou pa kritike moun, nou pa kritike pwodui moun. Chak moun lib pou yo fè sa yo vle. Donk, depi nou wè mizik lan, li gen potansyèl, kèlkeswa mizik li an, kèlkeswa mizik nou wè lan, nou pral reyaji sou li. Chak nouvo atis nou wè, nou pral reyaji sou li. Mentnan, se a ou menm ki pral jije bon, èske atis sa bon oubyen pa bon. Donk, kòmantè mwen, analiz mwen rete pou mwen, li angaje ke an brèf. Aprè, ke ou gen dwa petèt gon analiz ki diferaman de nou, n'hésitez pas à nous le mettre en commentaire et n'hésitez pas à lâcher des petits pouces bleus, jan w wè l ap ede bay anlè a. Pataje, kòmante, sa fè nou plezi. Mèsi, se te GG Music, découverte de Dawonn à distance. Ale streame mizik misye, m si e sèten ke mizik la ale nan tout platfòm. Ale ankouraje l, ba li fòs lan, tande mizik li, tande, ale sou YouTube, wè, ou nik tape Dawonn, DAWODN, à distance, à distance se an fransè. Donk, epi w ap wè mizik lan. Bèl videyo, bon bagay. Antouka, good job a ekip misye a.